Konpas. Konpas. Kòman w ye cheri? Ah bon, paske w konnen m gen pwoblèm. Sa w genyen menm? Ah fò e pase m pase mande w biye la paske nan semèn nan la fò m ta al fè operasyon an. Oh, m pa t konnen w te malad non. M gon sèl makout. Oh, dat prezidan te retire makout nan peyi a, kote w jwenn a makout sa w menm piti? Depi kilè konpè ti blòdè? Depi semèn pase a madanm. M t al vòlè yon vye bannann anba, yo di m se nan jaden an m pran makout lwa. Pa posib bebe, se w al vòlè. Lè m gade anwo, m gade anba, m pa wè sa m fè m an pas. M oblije al vòlè vye bannann nan. Sa pou n fè? Kòb kès la nou kenbe l pou kò nou pou n manje. Oh, mwen m sezi wè w wi. Te kwè avè la m sot pase sou katye a la m te wè w byen byen. Mwen pas depi avan yè m gen makout pou sa la, mwen pas, m pa ka dòmi nan nwit. M pa ba w manti, wè bagay sa k te konn fè w dous pase sa w pa konnen an. Ayayay, mwen pas. Kounye a se domine y ap domine m, mwen pas. M pa ka ba w manti. Woy, mwen pas touye m. Mwen pas touye m. Gad kot ke grenn sa mete m papa. Wouyy, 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 oh Jezi. Wouyy, wouyy, wouyy. Vye grenn sa mete m nan doulè. Wouyy, anmwey wouyy, wouyy. La sosyete pote m sekou, Jovenel Moïse kote w ye nan lòt moun pote m sekou wouyy.